se limyè, se pou gide m. Pawòl la. Ou se lanp k ap klere pye m, ou se limyè sou mwen. Senkyèmman, si w aksepte tout kondisyon yo, ok, n ap ansanm pou lavi. E wi. Si w pa dakò cheri, babay. M pa ka ba w telefòn mwen. Ok, babay. Se sou li direktè travay ap rele m. Bon, m pral fè lage telefòn mwen nan men. M ap pale avè l pou ou. Li bon dyab. Men l pa gen kondisyon avè w cheri. L ap pale avè m, l ap pale avè m. M pa gen pwoblèm sa ditou. Si w pa vle cheri, babay. Ok. Mwen di pawòl la. Ou se lanp k ap klere pye m, ou se limyè sou wout mwen. Ou se limyè, toujou gide m. Pawòl la. Ou se lanp k ap klere pye m, ou se limyè sou wout mwen. Oh. Mwen pap janm bliye amou fidèl ou, malgre kè mwen te vle chanje. Nou fini, si w vle rantre, si w pa vle, babay. Vin, babay. Pawòl la. Ou se limyè, fò w pwoteje m. Pawòl la. Ou se limyè sou wout mwen. Mwen pap janm bliye. Waw mesye. Sa fè kont mwen. Madanm mwen fin mete m deyò, apre sa m tounen yon pakèt lwa, yon pakèt lwa, m pa konn sa m fè nan ka sa. M cho cho nèt. Jezi ede mwen, ede m deside mwen a sèvi w jiska lafen. Legliz Kris la inogire, tout kaptif yo jwenn libète. E konsa w t ap vini nan 10 minit la? Sa va chérie? Sa va chérie. Ou al fè yon video ou pa janm vini. Sa w gen ou gen ap pale a? A sa m gen m pa pale a. Ou di ou fin di 10 minit, 10 minit pase, li plis ke 10 minit. Ben ou konnen sa fè kèk jou m pa rive kot nèg yo nan baz, ou konnen nan moman m rive a nèg yo kenbe m anba pawòl e ou konnen. M t ap pale ansanm avèk yo, pa t gen anyen okontrè chérie. Di m kòman sa te ye non, kòman sa te pase? An pasan chérie, anvan m ale m kite w nan televizyon sa m rejwenn ou menm kote a nan televizyon an. Ta sanble menm benyen w poko benyen non. Ou pa t ap ka wè vre, tout tan sa w fè deyò a la ou t ap gentan, ou t ap wè si m te benyen ak si m pa t benyen. Lè w t ale a kijan w te wè m? Oh oh, je m'excuse men oh, se pa fòt mwen, m pa t wè si w te gentan. E konsa w te wè m te ye? Oh, apa menm tèt la gentan chanje, oh oh mezanmi, mwen m renmen wè yo natirèl konsa nèt. Wi, ou tèlman fè tout tan deyò, ou pa gen tan pou wè m. Men se pa fòt mwen cheri, se pa fòt mwen, ou konnen m gen kèk tan m pa wè nèg yo nan baz. M rive nan baz, m t ap fè yon ti pale. An men m poze w yon kesyon pa reponn mwen non, sa k te pase? Nou pa gen anyen okontrè cheri. M jis tap, m tap relax mwen a nèg yo, nou tap fon ti pale. Kounya m ta swete pa gen pwoblèm antre nou. Non, pap gen pwoblèm antre nou. Ok, m swete sa. Kòm m konnen lang adan pa janm pa mòde. Epi mezanmi m yo ye, menm lè nou gon ti pwoblèm n ap retranche sa. Ah men ok, m ta swete sa. Bagay yo pa tèlman dwòl pase sa. Dakò. Sòf ke mwen m a nèg yo nou fon ti moutade. Bon chemen ede, ede m chanje vi mwen. Men se nan sanm li ye pou m gen de twa fi alafwa. Men m pa vle l ale, ale al jwenn yon lòt. Chaje mezanmi. Bon, ki fè, sa macho, apa macho ale li pa tounen ankò mezanmi. Tèt chaje. Ebyen, macho kite m vre? Gen bagay m se ri pou bagay sa. De tout fason, bon m soti non. M pral dèyè timoun yo, m soti. M pral dèyè men grann yo. M vini, se sa. M pa konnen si l vle la vin, lè l vini ma atann li. Ay. Enhen. M konnen w frekan, nèg sa yo frekan, e nèg sa yo p ap bwè pou ou. N al make batay la. Ou konnen, bagay sa, sa p ap rive. Batay la, nou p ap rive la. Nou p ap rive nan nivo sa. Ok, m ta swete sa. Ou konn sa m di w? Sa vle di, nou konn kòman pou n jere sa. Tout nèg yo gentan konn kiyès m ye. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, aprè sa m te fin fè a, malgre nèg yo te gen pwoblèm avè m pou sa m te fè a, men pa t gen twò gran pwoblèm. Ah, m ta swete w pa janm fè sa ankò. Men bon m di w yon bagay. Ou konn poukisa m fè l? Menm ke w fè l, ou fè yon erè, pa fè l ankò, pa tounen fè l ankò. Cheri, bon m di w. M ta renmen chak nèg respekte madanm yo menm jan m respekte w la, ou pa ta renmen wè sa? Ou fè sa wi, m ta renmen wè sa, men ou fè l, ou fè l yon premye fwa, m pa ta swete w fè l yon dezyèm fwa ankò. Cheri, pou respè m ba ou cheri, m ta renmen tout nèg ba madanm yo respè sa tou men. Wi, men tout moun pa menm jan ansanm avè w. Ya m ka konprann tout moun pa menm avè m, men mwen m pa renmen wè lè medam yo ap soufri anba men wi, l pa bon tou lè w pede kraze relasyon an. Bebe, silvouplè konprann mwen cheri, konprann mwen. Okontrè m panse se yon bemòl m ap met nan relasyon yo pito, m pa kwè se kraze m ap kraze relasyon cheri. E sa m panse. Antouka, m ta swete sa pa mache byen antre nou. Ya m panse sa, nèg yo frè m yo ye, nèg yo frè m yo ye, tout bagay ap mache. Antouka cheri, degaje w pou al byen pase m kite w manje pou la pou al manje. Pa gen pwoblèm cheri, mèsi madan John. Pa gen pwoblèm, ou konnen fò m pran swen w. Dakò cheri. Ti baby gade silans ou. An silans. Saül pa t ka sipòte David, paske Bondye te chwazi l pou l t al ranplase l. David. Monchè, e ou m ta pral tcheke la menn. Bagay yo poko fin yès pou nèg non menn. Sa w di m la menn? Sa k pase menn? Ah monchè, pwoblèm pi rèd nèg toujou nan lari menn. Pwoblèm pi rèd? Pwoblèm pi rèd baz. Gade traka piti a chache met nan kò l Jezi. Pwoblèm, pwoblèm. Yo, m al lakay madanm mwen baz. Manzè ban mwen yon lis baz. Madanm mwen ban mwen yon lis baz. Yon lis? Manzè ban mwen yon lis baz. Nenpòt. Sa w di m la, sa se yon leson. Ah. Ou toujou ap ranse kantin nivo pa men. Langyèt, m ap ranse. Se sa yo ye menn. Se yon leson m t ap etidye l byen rapid, m konnen l menn. Yon prensip pou aplike l menn. Ah bon? Si s on prensip pou aplike, la brother, bagay yo rèd nan men w zanmi. Yo rèd blan. Wi. Yo rèd menn. Bon m di w bagay menn. Kòm sa ka rive w poko gen madanm nan kay, men w ka vin gen madanm nan kay tou menn. Ok. Sa vle di pou nou, sa ka rive m ka konnen m antò baz. Pou m fanm nan di w konsa, telefòn entèdi. Pito l te di telefòn entèdi oubyen lè w a moun ou te ka mete l sou silans bagay sa yo menn, ou konprann. Men fò w bay telefòn nan obligatwa, fò w bay telefòn nan menn pandan 3 mwa menn pou w pa use telefòn. Men kiyès ki ka rete viv san telefòn pou w pa use yon telefòn nan kay menn? Manman bèf. Kòman w pral jere sa ou menm? Telefòn entèdi? Komanman! Ba yo rèd nan men w fanmi. Yo, fò m benyen 3 timoun, fò m benyen 2, madanm nan ap benyen youn menn. E men yon daypè m pa ka chanje nan dèyè yon timoun blan. Non, bon, men benyen an pi fasil. Benyen an pi fasil ke daypè a. A vle di, a vle di, a vle di nan 3 timoun nan w ap benyen 2, l ap benyen youn. L ap benyen youn blan. Ebyen mwen m pa wè twò gran choz la non, bon se pitit ou menn, sa w ap fè menn? Yo, gen nèg ki gen pitit baz, e pa a mezi ke yo te gen timoun nan non baz, sa ka rive nan pyafe bagay. Ah bon, ou konsyan ke ou pa t sipoze gen pitit? Ah nèg poko gen pitit, konn nèg te lekòl monchè bagay nan pyafe, nèg pa renmen itilize prezèvatif menn, ou konprann, Ayiti gon jan n fè bagay yo. Ah bon, sa vle di ou te just ap lage epi pitit tonbe, paran marye w. Ou rive nan fè jènjan, sa vle di moun pou te pran, pou te fè vi w la, nan plede pyafe san prezèvatif, e pa li w arive pran. Men prensip yo twò rèd baz. Ay m pa mwen menm ki pral bay madanm mwen telefòn nan pandan 3 mwa. Ok. Monchè l fòkè vre ase menm telefòn mwen bòdè mwen, m pa ka dezète telefòn mwen pou yon ti tan menn. Monchè, de tout fason menn, monchè bagay yo rèd vre menn, bagay yo rèd bòdè. But monchè kòm se lakay mwen ou ta prale menn, ou kwaze avè m nan lari, nou pale men de tout fason n ap gentan pale tande menn. Monchè n ap gentan pale baz. Sèl sa m ka di w, jere koze w. Paske bagay yo rèd. Bagay yo rèd. Bagay yo rèd bòdè. De tout fason menn, de tout fason m panse n ap kwaze kanmenm. Paske m gen sipriz pou ou, paske m gen yon plan. Sa se te plan A m te voye w al fè, w al fè l, dam nan di w sa. Kounya nou pral pati pou plan B. Men kounya la ou kwaze m nan lari m pa gen anyen m ka di w la ankò. Ben kounya la kòm ou t ap pran wout men monchè jan m wè a la pa menm rad la k sou ou zanmi. Oh bon m nan lari blan kisa m ka fè? M nan lari m ye frè m. Sa yo ye. Bon kòm ou di w gon plan mwen, m konte sou ou. Degaje w frè m. Anfòm. Veye ou pa santi sou moun wi papa. On sèl rad. Kyèt! Se antoulèka menn, baz la manke John vre wi menn. John, mwen m pa regrèt li, misye fèzè twòp. Non, baz la manke misye anpil men, ou konprann, si misye te la, nou t ap byen distrè nou la, ou konprann. Ou menm ou sonje misye, mwen m pa regrèt li, misye fèzè twòp baz. Menm si misye te manke bat nou vre monchè, ou konn bagay yo deja. Se, yo, m pa an afè a moun ki fèzè menn. Chat menn. Chat m regrèt m pou misye, m gen strès men e pa fòt mwen, ou konprann. M ap panse a misye, m ap gad sou telefòn mwen la menn, si misye la ap fè nou ri, ap bay bon ti blag avè nou la. Men madanm ou misye ye menn? Non, misye pa madanm mwen, men e trèt la k fè sa. Non, ou di konsa ou gen strès menn, strès kisa? Yo, Willy menn, depi lè restoran nou pa janm wè Matcho non menn. Yeah, m poko wè misye menm. M pa konn sa k pase misye non patnè. M pa wè l menm mwen. Kòm bagay la te fin pase nan restoran menn, genlè madanm li fout li deyò. Non monchè menn, madanm misye renmen misye anpil wi menn. Madanm misye pa met misye deyò non papa. Madanm misye pa met misye deyò? Non monchè, ou fou menn. Ok. Fanm sa renmen misye menn. Pwoblèm y ap bay misye papa. Men Matcho frè m te la tande papa. Oh, sa w di m la menn? Gade nèg yo. Oh, gade misye. Gen la blan. Sa k gen la menm? Ou ka kay Chita non brother. M ap pale de ou la, m pa wè w depi avan papa. Sa gen la, gen la, gen la. Pa janm wè w menm. Yeah, kòman bagay yo ye menm? Ah, ou konnen nèg poze, nèg nan lari n ap fè street. Yeah, depi aprè m pa wè w menm, sa k regle, m pa m tande w non papa. Ah, nèg oblije poze solo jan bagay yo ye kounya menn. Aprè, avan nan de sa menn, kot John menn? M pa wè misye menn. M pa wè misye non papa. John nan menm, m pa wè misye depi avan yè menm tou non brother. Jan m pa wè w la menm. Yo, Matcho, ou di w nan lari a w ap fè street. Nan lari a w rete menn? W ap vann fresko? Ou toujou ap ranse wi, ou dè trip sou moun menn. Non, e pa dè trip, si w ap vann fresko, di m ou pa gen kay. Ah monchè, an palan de sa menn, gon bagay ki rive m, ou pa konn sa k pase m la menn. Oh, si w pa di m jan m ap fè konnen frè m. Monchè, gon ti dam m renmen avè l blan, epi pandan m renmen a ti dam nan menn, epi m te gon sòti m fè a ti dam nan menn, epi imedyatman m ap sòti a manzè menn, sou machin mwen menn, vit machin mwen pa fime, ou konprann non. M met cho ke pandan m sòti, pou m sòti moun okenn moun nan zòn bò lakay la pa wè m menn. Imedyatman m ap sòti a timoun, a ti dam nan menn epi m pa konn si yon moun bò lakay la k fè yon kout dwèt menn paske kote m al nan distans m al nan yon ti ba restoran avèk demwazèl la baz, pa gen moun nan zòn nan ki rekonèt mwen baz. E genlè ta sanble gen yon kout telefòn ki fèt menn imedyatman m nan restoran menn, madanm mwen vin blaze nan restoran baz. Men, m te ka di yon bon patnè menn tankou m te ka di w imedyatman m sòti avèk manzè menn ki fè yon kout telefòn ki fè madanm mwen vin dèyè m nan distans m ye a menn, ou konprann mwen menn. Madanm mwen vin blaze m baz, lè m di w sa menn, yo. Nèg mal pase menn, depi lè m al kay madanm mwen, depi lè al mete m deyò menn, men, si m ta rive jwenn nèg sa k fè sa menn. Yo menn, kòman w jere sèn sa menn? Ah, kijan w jere sèn? Pye m mele menn, kou di izolan, pye m mele menn, ou konprann? Sa vle di m te gon vè dlo sou tab la, ti dam nan t ap bwè menn, epi pandan madanm mwen vin pa la, vin fè djèl bagay sa, epi l frape dlo a nan figi m menn. Ah, bagay dwòl nèt, bagay terib menn. Sèl sa manzè fè w? Ah, manzè voye dlo a nan figi m menn. Sèl sa l fè w? Ou sa pou l te fè m ankò blan? Sa kòman sa Oh, e pa bagay bon jènjan w ap jere. Jere bon jènjan non. Ou sensè, ou sensè ou menm? Misye wouj oh. Ba yo wouj pou misye la. Se ba yo wouj. Y ap chache l nan baz li pa wè l al fè jènjan. Depi lè a yon sèl rade baz. Nan lari m ye. Ou gentan fini nèt wi papa. Misye m bilye misye wi baz. Misye pa la m bilye menn. Ou pa jwenn kote yo vann pèpè? Atcho te konnen barik la jodi a non papa. Yo pa bon pou ou non brother. Kounye a men nou an dèy. M sezi menn. Jan w ap pale a m gentan wè ou rantre nan fè zak. Menm boksè w pa chanje tou. Sak pou di w sak fèt la e pa ou k fè l. Matcho nou te konnen yè a e pa li k la jodi a. Bay baz sa m tou kite l apati de jodi a mesye m pa nan baz a okenn moun ankò. Gad pwoblèm misye menn. M pa nan baz a nèg baz. Misye fini nèt nan men nou wi menn. Yo! Ou se limyè, fò pwoteje m. Pawòl la. Kiyès ki nan pòt la? Oh! Sa w vin fè la Maxio? Ap plede rele w sou telefòn ou pa janm pran apèl mwen. Aprè tout sa ou fin fè m, ou te vle pou m te pran apèl ou? M ap plede rele w sou telefòn, bon kisa m gen avè w, ou pa ka pran apèl mwen pou tande, jis tande sa m ap di w la? Imajine w byen, si ou ta gen yon pitit fi, pou ta konnen li avèk yon mesye marye ki gen 3 pitit kisa w t ap fè? Men cheri, kòman w ap pale konsa? Ou ka eseye konprann mwen? Konprann ou nan kisa? Men ou ka eseye konprann mwen bebe. Nan kisa m pral konprann ou an Matcho? Aprè tout manti ou fin bon mwen yo, vle pou m konprann ou? Kòmsi se kèk ti sina m ye? Pa gen bèk k ap bon pou dwèt mwen? Cheri bon m di w tande, jis bliye le pase cheri. Ban m tèt mwen tande Matcho a sa w ap di an. Please cheri, jis ban m yon chans. Lage pòt la Matcho. Please baby. Lage pòt, m ap rele federal pou ou wi. Gyèt! Ou wè lavi sa mesye. Gon pwovèb ki di, lavi a e grenn chen, e dèyè l gade. Bon, pa grav non. M konn sa m ap fè. Ban m ale. Sayil pa t ka sipòte David, paske Bondye te chwazi l pou l t al ranplase l. David pran Lafrik, Sayil dèyè l pou l tiye l. Eh! David ap veye lavi Sayil pandan l t ap dòmi, zanj lan mete men sou li. Sayil mouri, Letènèl delivre David. Batay la se pou Letènèl, poukisa w ap kraze kò w? Gazzman koulè pou Jezi. Batay la se pou Letènèl, rete an silans, an silans. Ou mèt lese.